Yo gen yon siy ki di, ka gen labalèn, ka gen reken, ka gen lasirèn, ka gen lòt bèt, ka gen pwason, ka gen zwazo, ka gen pyebwa, epi gen tout lòt bagay, epi gen tout lòt chimen. Te gen menm yon manman poul ki t ape kouve de ze. Depi w parèt bò kot manman poul sa, tout plim sou do l leve. Se te bò chimen, bò yon chimen, lè w rive bò kot manman poul sa, fòk li beke w twa fwa pou w kapab pase. Si l pa beke w, l ap rele lòt bèt yo. Poul la pa t beke, kounye a gon lòt bèt ki parèt. Bèt la se yon lou. Lou a sanble yon chyen, men lè w parèt devan l, li twa fwa pi gran. Lè w gade bèt sa kòmanse rele. Lè w gade bèt sa kòmanse gwonde. Epi, se pete kouri pou ale monte pyebwa. Lè w monte pyebwa, ou panse w rive. Se lè sa gon lous ki parèt. Lous la parèt tankou yon gwo dwoum, tankou yon bèt ki pa konn kouri. Lè w gade w wè bèt sa ape grenpe tankou yon makak, pi byen pase makak, pi rapid pase makak. Kounye a w rive sou tèt la, kounye a ou rale siflèt ou pou w soufle, epi w gade w jwenn yon zwazo ki vin pran ou, ki mete w sou zèl li, epi w kòmanse vole, kòmanse vole, kòmanse vole.